Lè w tande gen yon jèn fi ki ansent ki pa dakò timoun nan, yo moutre w tout timoun nan depi sou yon mwa edmi l kòmanse fòme. Tèt, tout bagay. Lè m ap gad bagay sa jodi a, mesye, m di, mesye, lemonn mechan. E anpil fwa, nèg nou wè a vès, e doktè yo, e a kòl yo, nèg sa yo pi mechan ke nèg k avèk ti djin nan lari yo. Yon timoun, mesye, gentan gen 6 mwa. Pou wè moun nan pral fè w kitaj, ou asepte retire yon vi. Frè e sè, gon tab ki chaje zouti. Tout zouti sa yo pral anndan fi a wi. Fò yo pike timoun nan pou yo touye l. Pou yo rache li. Apre sa, tèt la se li k an dènye pozisyon pou yo foure yon bagay anndan. Lè l rive nan tèt la, yo kraze tèt la. Apre sa, pou yo antre anndan fi a yon bagay tankou blenndè. Pou ap moulen timoun nan, epi pou l ap soti nan yon tib an san. Epi tout tib sa yo k ap pase, y ap montre w san k ap pase nan tib la. Epi se yon vi ki nan tib la. Kilè sa rive? Kilè sa rive? Lè w antre anba yon nèg ki pa konn enpòtans lavi, ki pa pwoteje lavi, ki pa pwoteje repitasyon, ki pa pwoteje avni w, ki mele l a destine w. Li pa bezwen konn bagay konsa. Depi l jwenn yon mouton tankou yon bèt, li fin sèvi avè w, li fin satisfè ki mele l avè w. Se moun sa w vle kòm mari w, kòm papa pitit ou? Pa gen okenn fyète. Frè e sè, gen de seri de moun ou wè k ap mache nan lari a. M konn wè gen de seri de fi k ap mache nan lari a, k ap pale pou kont yo. E tèlman lavi yo kraze. Gen de seri de fi k ap mache nan lari a, machin ap klaksone dèyè pye yo. Yo pa wè sa, se lòt moun devan k ap di, madanm gen machin ap klaksone dèyè la wi. A bon pa wè kisa tèt li pati, poutèt kisa, paske anndan moun sa kraze nèt. L ap mennen yon vi se pa sa l ta swete ap viv. Medam ki la yo, ki jan de nèg nou pral chwazi pou n al fè rès vi nou an? Silvouplè, fè yon ti reflechi non cheri.